Bòn nouvèl, bòn nouvèl, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl Daddy Haiti a, Iglesias la ankò. Nou gen yon bèl nouvèl pou nou, kisa li ye? Se ke nèg Klass yo avèk nèg Djakout yo rekonsilye. Yo rekonsilye, lè m di nou rekonsilye a, se bèl bagay, yo rekonsilye. Nou sonje ke Roro te nan yon diskisyon, li te di nèg yo, li te fache, li te di anpil betiz, paske yo te di y ap bòykote yo, y ap bòykote son yo, lè Klass ta jwe yon bal avèk Djakout. Nèg yo te di ke se nèg Klass yo k ap bòykote yo apwopo de son enjenyè de son yo, poutan nèg Klass yo di yo pa t gen okenn rapò avèk nèg yo, paske yo te di ke se yo menm k ap bòykote yo ak son, paske son yo pa pase byen. Ebyen nou pral montre nou kote Roro, Richie, Pipo, epi kiyès ankò, Pozo, pil nèg yo la, yo t ap enjoy yo ansanm nan Guy Wewe Show, paske se plezi, men paske se yon bèl bagay, paske n ap fè biznis ansanm, n ap fè nèg yo ap fè biznis ansanm, se pa nan moman, antanke Ayisyen, Ayisyen, nou gen yon ti kominote ki trè jis, yo ta sipoze mete tèt yo ansanm pou yo fè de bon bagay, men se pa divizyon pou n ap pwone, men lè nou wè bèl imaj sa yo, li vrèman bon, li vrèman fè plezi, men pou wè yo remete tèt ansanm ankò, youn pa kenbe lòt sou kè. M renmen deklarasyon Richie te fè a, li di konsa ke li ka gen pwoblèm biznis avèk nèg la, li pa gen pwoblèm pèsonèl avè l. E si se pwoblèm, si biznis ap ba yo pwoblèm, li just kenbe zanmi an, li lage biznis. Sa vle di, sa vle di pa la ke li kenbe Roro, li lage biznis la, sa ke li pa fè biznis ak Roro ankò. Wow, se bèl bagay. M pral moutre n ti videyo a. N ap tounen. Si w poko abòne avèk chanèl la, sonje abòne, sonje like, epi kòmante pou di m sa w panse anba videyo a. Di un petit peu ke li te fè twòp medya avan menm ke l konsilte nou. M pa ka jwe konsa. M pa, ki, chak kou m jwe, chak kou m kòmanse, e bagay kanpe. Nou pa, mwen, se, nou, wè, m pa, m pa, non, chak kou m jwe. Marie Jo Richie, si pou m fè l, m ap refè l ankò. Si pou m gen pou m fè l, m ap refè l ankò paske pou respè ke m gen pou ou la, depi, ki bagay sa? Depi malè k rive m nan, fin rive m, m ap di atansyon, m pa vle malè a rive Marie Jo Richie. Depi l rive Marie Jo Richie tou, m ap tire pye. Non, mesye, sa k ap fèt la, la, se yon bagay istorik li ye, paske nou konnen te gen ti malantandi ant ekip Djakout la e ekip Klass la. Li pa janm pèsonèl. Li pa janm pèsonèl. Ou konprann? Se biznis k ap fèt. Zanmi fè pi bon biznis. Men lè gen ti pwoblèm pou zanmi fè biznis, mwen m prefere kenbe zanmi m, m pa fè biznis. Ou wè sa m fè la, si m pa t gen zanmi m, m pa t ap fè l. Sa w di nan sa? Nou pa t ap fè l. Non, nou pa t ap fè l. Wè, non. Paske m pa, wè bagay sa, wè bagay sa, m santi m ta fout kra, woy! Men koulangèt. E, aye frè pa m. E souple, wi, wi. Aye frè m. Semèn pwochèn nan, yo pral envite m manje lakay yo, m pral manje, n ap refè biznis ankò. Gen sa nan biznis lan, fò n fache pou nou refè biznis ankò. Paske se lè n fache nou refè biznis ankò. Non, non, men ou konn sa k pase? Se lè n fache. Non. Nou re byen ankò, nou refè biznis epi nou fè kòb. Men se sa biznis lan. Men sèl bagay fò n pa bliye, sèl bagay m ap di nou, nou pi gran. Se vre, sa yon gwo pawòl wi. Nou pi gran. Ok, nou pi gran, an nou aji an gran. E pou dezòd la pou fache, pa fache pou granmoun nan, paske m granmoun tou. Ah, paske granmoun pa w la gen, granmoun, se sa m pral di nou. Gen pi gran a pi gran mwen 5. Paske lè n ap pale pi gran, nou pa pale de pi peti. Gen pi gran a pi gran mwen 5. Sa vle dire que tu es beaucoup plus près de moi. Sa vle dire que pa fache. Oh, plus près de toi même. Bon, non, plus près de moi. M retire kò m nan bagay sa. M retire kò m nan bagay sa. Love. Yo, bèl bagay, bèl bagay. Oh! Yo, yo, Nixon Président k ap bay love la. Klass, nou wè Klass anvayi m, sa son lòt moun. Sa son lòt, sa son lòt moun. Msye se frè m. Sa son lòt moun. Msye se frè m. Sa son lòt moun. Èske w wè ansyen koyekipye m pou mwen nan Koupe Kloure? Ou pa wè misye? Mwen, a pa li. Ou wè sa l di? Men frè m, men frè m, men frè m. Men frè m, men frè m, men frè m. Ou wè sa l di? Men frè m. Men frè m. Tande Guy, se youn nan jèn yo wi. Ou pa tande sa Pozo di la? Ansyen ekipye l nan Koupe Kloure. Ou konprann? Se youn nan jèn nan wi. Ou wè sa l di se frè l mwen ye. Men lòt yo menm di, lòt yo menm di ti granmoun dezòd. Sa vle di ke gon konfizyon la. Yo guys, I like that, I like that. Gon konfizyon la. Yo, I like that. Mèsi Nixon, man. Bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Boucho, Boucho vin non, vin fè ti pale avè nou, man. Brother, moun yo te trè enkyete pa rapò a eta de sante w. Ou reprann ou. 4-4 cheri. I love you, baby. Alò, vini, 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 wo, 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 wo. Se jan m te di nou an, nou kapab sot wè videyo a la, nou wè tout bèl akolad, jan Pipo ap enjoy li, jan l ap engawout li, jan Richie ap engawout li, jan Roro kontan tou, paske li di nèg yo te di l ti granmoun, men Richie apeprè l, trè, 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 trè prè li. Richie pa renmen mo trè prè a, paske Richie di, ah, trè prè, m ale papa, m lage pye m. Ay nèg yo ye, e zanmi yo ye avan tou, e moun yo ye avan tou, youn konprann lòt avan tou. Ey, m ale men, m ale, m ale, m ale, m vrèman renmen sa, m renmen sa, m apresye sa, sa fè kè m kontan. E m espere ke nou te renmen videyo a men, jan m di nou an, pa bliye abòne, like, kòmante, epi di m sa nou panse anba videyo a tou. A la pwochèn pou yon lòt videyo.